Bonjour, bonswa. Meditasyon espirityèl pou jodi a, n ap li pou nou nan 1 Pyè chapit 2 vèsè 16. Se pou nou viv tankou moun ki gen tout libète yo. Men, nou pa dwe pran libète sa a sèvi yon rad pou nou fè sa ki mal. Se pou nou viv tankou moun k ap sèvi Bondye. Tit meditasyon an, Responsabilite nou ak libète nou genyen an. Alò, lè y ap pale nou de libète, sa pa vle di ke nou gen dwa pou nou fè tout sa ke nou vle fè. Non, pa ditou. Okontrè, si nou lib vre nan Kris la, nou sipoze de modèl, de egzanp, ni nou pa sipoze pran sa kòm de privilèj pou nou abize lòt moun. Apot Pòl kite yon gwo egzanp pou nou. Li te chwazi pa ensiste sou sèten privilèj avèk dwa ke li te genyen nan responsabilite li te genyen antanke moun ki t ap dirije plizyè asanble. E poutèt sa, nou menm nou pa ta dwe aji avèk egoyis avèk frè, avèk sè nou yo, avèk swa privilèj ou dimwens dwa ke nou genyen. Okontrè, nou sipoze mete tou sa nan sèvis Bondye. Jan 1 Pyè chapit 2 vèsè 16 la di a, libète nou se pa yon eskiz pou nou fè sa ki mal, men nou dwe sèvi ak li tankou sèvitè Bondye. Kris te ban nou libète anba pouvwa peche a pou nou te kapab obeyi Papa nou ki nan syèl la e k ap viv nan mitan nou tou. E yon pati nan obeyisans se youn sèvi lòt san egoyis. Papa nou vle pou disip li yo pataje bòn nouvèl sali a ak padon peche a gras ak lafwa nan Senyè Jezikri, nan Yeshua. Si nou kwè ke Kris la te fè nou lib sèlman pou nou viv pou tèt nou, lè sa a, nou ta mal konprann verite a epi abize libète nou genyen an. Pòl te konpare lavi kretyen an ak yon konpetisyon nan jwèt olenpik. Nan sistèm mondyal la, yon moun genyen lè li mande dwa yo e lè l byen obeyi yo. Men, nan kous Bondye a, nou genyen egzakteman viktwa lè nou disipline tèt nou pou nou obeyi l e akonpli volonte l, e lè nou aji selon prensip biblik yo, selon kòmandman l yo. Men pa pou abize yon lòt moun, ni pou pa pou abize yon antite kèlkonk. Frè m ak sè m yo, wi, nou lib nan Kris la. Men lè w lib nan, ou pa esklav peche ankò, lè sa ou vin tounen sèvitè Jezi Kris. Sa vle di ke ou gen yon mèt w ap sèvi. Mèt sa a li menm li gen de kondisyon ke l mete nan lavi a, nan chemen pa l lan, ki se obeyi kòmandman l yo. Depi ke w fè sa, ou p ap pèdi, w ap genyen kous la, w ap fè tankou apot Pòl. Wi, ou gen batay la. E kounya la, se Kris la menm w ap tann pou vin mete kouwòn nan sou tèt ou. Se trè senp ke sa. An menm tan tou l pa fasil, paske se pa tout moun ki renmen obeyi. Men, dwa nou genyen an, se pou nou obeyi e mete lafwa nou nan prensip Bondye yo, e pou nou sèvi frè nou yo san egoyis, san distenksyon. E sonje ke Bondye rele nou pa pou yo sèvi nou, men nou menm pou nou kapab sèvi frè n avèk sè nou yo. Ke Bondye beni nou.